Salut tout moun e byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa jodi a m pote pou nou 5 konsèy ki vo plis ke lò, ki ou kapab aplike kòm yon prensip de baz pou kapab viv nan lavi sa ki trè difisil. Premye konsèy, pa janm fè konfyans avèk yon zanmi k ap vin rakonte w sekrè yon lòt zanmi. Sinon, yon jou l ap fini pa rakonte sekrè pa w yo avèk yon lòt bon zanmi l osi. Pa janm fè konfyans avèk moun sila. Dezyèm konsèy, pa janm bay enpòtans ak sa yo di dèyè do w, sa moun ap di sou ou. Sinon, si se te verite ke w te ye, yo t ap vin di l devan w anfas ou. Twazyèm konsèy, yon moun ki pa enterese a ou menm, pa fòse l enterese. Sinon, w ap peye sa trè chè. Katriyèmman, si yon moun vle pati kite w, pa fòse l pou l rete. Sinon, l ap vin fè sa pa pitye. Paske se fòse w ap fòse l rete. E sa p ap gen okenn enpòtans. Fòse moun nan rete. Kite l pati, kite l ale. Senkyèmman pou n fini, menm si tout moun ta pati kite w, pa bliye nèg anlè a p ap janm lage w. Bondye ap toujou avè w. Sèlman l mande w pou fè l konfyans. L ap toujou avè w nan nenpòt sikonstans. Li p ap janm lage w menm si tout moun ta pati kite w. Ebyen se la ke n ap mete yon fen nan ti videyo sa pou jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like videyo yo, pataje yo avèk yon zanmi. Konsa w ap toujou jwenn plis videyo sou chanèl sa. Mèsi, se te yon plezi pou mwen jodi a pou m te pataje ti konsèy sa avèk nou. N ap kwaze nan yon lòt videyo ankò sou chanèl sa. A la pwochèn. Bye bye.